Pou ki rezon non? Sa vle di, ki moun ki pral gen mwen, m ta pral gen kòb mwen nan moman la, pou m pral peye. Dayè, gen lè m pa di w mwen menm se yon doktora m genyen nan bouda m, pou m te peye student loan, pou m te peye kòman, GI Bill mwen pou m te vin pran fòmasyon, peye otèl pou m te vin pran fòmasyon, men nou nan kaka wi. Ban m di w yon ti bagay, mezanmi Sendomeng, an nou pale. Pran not, pran not, pran plim m ap di nou la kounya la. Wi m ap ele, LA, semèn sa, weekend sa m p ap off non, m p ap lib. E Sendomeng, pou moun ki t ap di bagay yo, m te pale nou, pa vre? Sendomeng, pase, kisa w konnen Sendomeng fè? Ni OEA, OEA konplis. Sa w wè k ap fèt Sendomeng la, se yon ekip ti dyaspora dominiken ki rete Chicago, ok? Se yo menm ki kreye yon app. Yo kreye yon app pou ke yo konn kote tout Ayisyen rete. W ap wè se de nèg tou de nwa ki genyen, kòman dirè-je, yon iPad nan men yo, k ap mache chache Ayisyen oubyen tou de ble maren oubyen k ap vèt oliv. Mesye sa yo, gen nan yo ki sot vin pran fòmasyon la Etazini nan afè tax brigade ou tande Biden ap fè pou moun k ap vole, k ap envèsti lòt kote ki pa ranpli tax. Ou tande m? Lè m te di sa, nou te di m bagay sa yo pa ka rive, paske sa m ap di la, gen moun se Ameriken yo ye, se Kanadyen yo ye, se sistèm global la k ap manyen avè w. Ki pwoblèm ki gen? Ban m ba w ki pwoblèm ki gen. Pwoblèm nan pa ni Abinader, ni kenn moun non. Yo vle kraze klas mwayèn. Dayè pa gen klas mwayèn an Ayiti ankò, pa vre? Tout klas mwayèn nan, li Sendomeng ap fè anyen. Lè m te anonse, menm lajan transfè nou p ap ka fè, ni resevwa, ni soti se Ayiti, ni soti. Dayè, dabè Sendomeng di, nan premye 4 mwa, tande byen sa m ap di nou la wi, nan premye 4 mwa, genyen plis ke 500, prèske 50 milyon dola ke ki antre Sendomeng pa transfè, ke lajan sa yo pa ale nan bank, se lajan ki pa Ayisyen resevwa. M te di nou, si w wè desanm pase, Sendomeng pa kanpe afè transfè, janvye p ap antre. E pa betiz nou te di m, Sendomeng pa moun sòt, yo fè yo benefisye ladan l, e si nou pa voye transfè, n ap konn jòj. M vle tout moun ki t ap joure m, ki t ap di m el manje kaka, vin kontinye di m manje kaka. Ou te mèt te gen viza nan men w. Ok? Ou te mèt te gen, ou te mèt te sitwayen ameriken, ou te kanadyen, ou al envèsti Sendomeng, depi w pa t repòte lajan w t antre Sendomeng lan pou achte kay, kay ou a li menm li an danje. E m te ban nou yon nouvèl, m te nan mwa jiyè, m te bay nou kòman pou nou pwoteje sa, pa vre? Pou moun ki t ap pale kaka yo, mwen m pa gen pwoblèm avè nou, paske mwen m di nou sa m konnen, m konnen l. Ti men, kisa w konnen yo genyen la kounye a la? Yo gen yon sivey y ap fè la. Ok? Kounye a la, yo gen pwojè 2030. Tande byen sa m di w la wi. Kote yo vle antre 7, G7 la pou vin envèsti prè de 3 milya de dola Sendomeng nan enfrastrikti. Tande wi. Yo wè pa genyen yon kapasite entelektyèl Sendomeng ki pou moun ki pou fè djòb sa yo. Yo fè yon sondaj 2019. Moun ki gen kapasite pou jwenn djòb ki pale plizyè lang se Ayisyen. Kounye a la, yo di ke pou 2023, 2024, yo pral envite Filipino, yo pral envite moun ki soti Kanbodi, ki soti nan lès Azi, pou vin antre Sendomeng, pou yo ka ranplase moun ki tou edike, pou ranplase kominote ayisyèn nan nan edikasyon. Se sa k koz, depi janvye 2021, yo kòmanse a fè kenpe, pa renouvle viza pou timoun ki vin nan inivèsite. Paske yo pa, yo ap limite klas entelektyèl ayisyèn nan, paske yo gen anpil pwojè ki pou vin envèsti Sendomeng. Ki moun ki pale plizyè lang, ki gazouye nan plizyè lang, se ti Ayisyen. Sa vle di, y ap elimine sa, paske kounye a ti mesye Dominiken yo ki Ozetazini se yon bann vakabon yo ye. Si yo pa nan dwòg, yo tout nan lari. Yo p ap regle yon mèd ki pi serye. Yo pa al lekòl. Men ti sa k al lekòl yo, se yo ki vle vin kreye yon klas ekonomik dyaspora Sendomeng. Sa vle di, y ap sèvi yon lyezon pou gouvènman Sendomeng lan, pou ke yo menm, pou yo ka, se yo ki ka benefisye nan tout biznis ki genyen. Men sa w wè k ap fèt Sendomeng lan la. Men sa w wè k ap fèt Sendomeng lan la. Yo deja evalye byen Ayiti, Ayiti ki gen Sendomeng, plis ke 650 milyon de dola. Depi se yon moun yo akize de dwòg, ou te mèt te gen machin Sendomeng kounye a, w ap kouri machin, polis ap bat ou jan yo vle, y ap arete w jan yo vle, ou te mèt te gen viza. Paske se yon repiyans l ap ba w. Moun ki te di m, lè m te di transfè, ou pa t ap ka fè transfè anvan desanm. M te di w si desanm rive, pou janvye, ou p ap, y ap koupe transfè. Ki te di m, el manje kaka. Moun sa yo vini ak pote kaka pou mwen pou m manje l. Silvouplè. Moun ki t ap di, m gen 1 an wi, m ap di mezanmi, kite Sendomeng. Sa m wè, bagay sa twòp pou nou. M wè yon konplo ki mare la avè OEA. OEA, ban m di nou sa k pase. Sendomeng voye dokiman sa nan OEA pou OEA revize l pou li. Tande byen sa m di nou wi. Lè OEA wè si tèlman bagay la gen rasis ladan l, yo retounen l ba Sendomeng, yo di Sendomeng de aji pa mete yo ladan l paske yo pa vle lòt peyi ki nan Amerik Latin nan leve kontre yo. Tande wi. Lè m di nou sa, Sendomeng, Sendomeng se peyi pa Ayiti non, Sendomeng ap fè peyi, Sendomeng pa sòt. Kounye a la, di m non, wè dokiman an, misye siyen l depi 2 jiyè. Abinader siyen dokiman pou afè transfè a depi 2 jiyè. Pou ke li an kou 5 desanm. Apati de 5 desanm, ou p ap ka voye kòb Ayiti, sou Sendomeng, ou p ap ka resevwa kòb ki sot Ayiti, ou p ap ka resevwa kòb yo voye pou ou sot Etazini, si ke se pa yon bagay dirèk, si se yon kòb pou peye kay, pou egzanp, w ap al vini ak bil la pou di men se pou kay. Kounye a la, yo ka menm mande w pou w akonpanye avè moun mèt kay la. Sa vle di, lè m ap di bagay sa yo, mwen tankou se, tankou, m pa di nou dènye fwa m te envèsti Sendomeng, 2004, m te sòt, m te timoun, m te jèn, m te foolish. M potko te konnen, m te konn ale fè ti plezan m Sendomeng, epi m nan envèsti Sendomeng. Apre sa, lè m vin gade peyi kaka sa, m pa mete pye la ladan l ankò. M gon kè m sot fè 11 an m pa janm al ladan l. Se mwen menm n ap joure, di m wi, nèg sa, i fou, nèg sa, langèt manman w, nèg sa al manje kaka. Konnya la, di m kisa nou wè. Èske m pa te di nou Sendomeng, ti mesye yo te gradye nan mwa jiyè yo, m te di w m pa konn pouki yo la, men m sispèk se kò Etazini, Etazini ki finansye yo wi. Afè motosiklèt ou te wè yo bay Polaris yo, yo te ba Sendomeng, yo te di se pou fwontyè a. Se pou kò sa wi. Yo te, yo sot pran 60 nan yo fè vin bay fòmasyon la nan afè konpitè. Yo gen, yo gen yon app, gen yon ti vakabon ki rele Rodriguez ki kreye yon app Chicago ki bay kote tout Ayisyen.